Les Productions Lumière ak Jean Saïdel Saint-Il ap prezante w Chimen Danje. Dina, Dina, vini, vini, vin gade. Lolo voye yon voice. Sa w di m la? Mezanmi, sa k dwe pase la? Men mwen, men mwen, Jackie, men mwen. Ale, fè vit, voice. Fè vit, download. Vit, vit. Woy! Mezanmi, m ap kache nou, m ap mouri. M ap mouri, Bondye, Bondye, sove nou non. Jackie! Wouch, Jackie, bat ou a pran dlo. Bat ou a pran dlo. Chimen Danje, yon feyton radyofonik reyalize nan objektif pou sove lavi imigran ki chwazi move chimen pou antre ilegalman Ozetazini. Chimen Danje, epizòd 6. Aprè plizyè nwit tèt chaje, Lolo, konpayon l yo ak anpil lòt etranje ki te rejwenn yo pandan vwayaj la, kontinye bouske chimen konplike a. Paske je yo fikse yon sèl kote, Etazini Damerik. Nan koutim ayisyen, depi w fè sa ou leve maten, se chèche kote w jwenn bwòs pat ak savon. Poutan, se ta pral yon lòt reyalite pou vwayajè yo, kit blan kit nèg. Dayè, nan jeng Daryan nan ki pa pote non l pou bèl twèl, tout sa k ladan l sovaj. Sètadi, bèt mechan, bwa pikan, mòn apik, maladi kontajyez, chalè ensipòtab elatriye. Se pa yon wout ki dous ditou pou migran ilegal. Nou pa ka konte kantite moun ki viktim nan rakbwa sa a, swa pa zak sasinay, vòl, vyòl, atak tout kalte, maladi, swaf dlo, grangou pou n site sa yo sèlman. Hum! Se tèt chaje, se plenn nan kè. Erezman Lolo, konpayon l yo ak gwoup etranje sa yo ki vin fè yon sèl ekip ak yo sanble gen bon anj gadyen ak yo. Paske, se vre, yo te gen anpil malèz, strès, eksitasyon ak kontrent men yo te epanye fenomèn atak ak agresyon katèl gang kriminèl Daryan yo, konsa pafwa yo te abrite yo e pafwa yo te negosye ak anpil sajès swa ak kriminèl swa ak raketè k ap montre yo chimen oubyen k ap ede yo pote chay yo. Men, sa pa t anpeche Sara bò kote pa l te kòmanse plenyen pou zafè benyen, entimite ak ijyèn epi li ta pral fè fas ak de gwo pwoblèm. Mesye, mesye! Fon ti tann mwen silvouplè. Nou konnen, depi lòt jou m a yon sèl rad sou mwen. Hum. Anplis, m santi tout kò m kole, tout kò m ap grate m wi. Men nou tou pre rivyè a. Sa n panse si n ta fè yon ti benyen? Hum? Kè m si sere. Pami tout moun sa yo ki lèd, se sèl ou menm ki anvi benyen. Ou kon. Se sèl ou k pi pwòp. Gade kijan yon moun gen defo, mesye. Se pa mwen k fè w pa renmen benyen non, Sonsonn. Se pa mwen menm non. Ou wè mwen menm, lè m lakay mwen, depi l jou, se douch mwen m wè cheri a. M pa konn pou ou. Bon, sa madanm sa ap di la? Se bagay prive w, madanm. Se pa lakay ou non ou ye la. Mezanmi, gade de ras moun yo. O o! Ann ale, ann ale! Youn voye je sou lòt. Mezanmi ban m tou pwofite di nou sa, nou renmen staf gid woutye yo, nou la pou n ede moun pote chay, fè nou jwenn ti pwodui ki manke yo. Epi prensipalman, nou la pou n montre nou wout la jiskaske nou rive bò fwontyè Panama. Kou nou rive la, djòb nou fini. Nou pa garanti moun ni sekirite, ni atansyon moun k ap voye je sou nou. Chak moun responsab tèt yo ak pwòch yo. Medam ansent yo sèlman, hum, m pa kache di nou sa, Vyòl pase l pase wi. O, chèf la, m panse w t ap rive avèk nou nèt wi. Si w lage nou nan wout, se kòmsi w pa t fè anyen non. Kouman n ap fè kontinye? Di nou non. Oke, tande jenòm, se pa premye fwa moun ap fè wout la. Chak kote w rive w ap jwenn yon estaf moun ki disponib, ki pale plizyè lang pou moutre nou wout la. A yon sèl kondisyon, w ap negosye. Ou konprann? Negosye? Sa vle di, lajan m pral bay ankò la? Enben, se yon piyay? Sa l ye la menm? O o! Mezanmi! Ou poko nève, nou ko bay kòb? Antouka, ann mache pi rapid, tande! Paske gen zòn, fò n gentan travèse yo avan lannuit tonbe. E anplis, fò n rive Panama jodi a. Lolo, Lolo wi. Ou pa tande? Kisa Sonsonn, gen yon pwoblèm? Ah, Sara wi, Sara ki bezwen benyen. Pou nan pwoblèm moun ye la, epi se kounyè la Sara bezwen benyen. Ebyen Sonsonn, ou pa mete m sou jounal, voye m sou rezo sosyo. An sa w gen la non. Ey, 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 sa k pase nou la? Nou genlè pa konsyan de ki kote n ye la oubyen sa k ap pase la? Poukisa nou pa ini fòs nou pou nou mache pi vit? Nou pa tande sa chèf la di nou la? Epi, Ou menm Sara, ou bezwen benyen, ou avèg, ou pa wè eta dlo a, ou konn ki bèt k anba l? Poukisa w pa chèche kot lajan w ye pito? Lajan? Pou fè kisa lajan an? Ou poko wè, w ap konn jòj. Lajan pou n peye ankò, pou n peye ankò. Zanmi? Pandan tan sa a, de bon zanmi Lolo yo ki Ayiti, Jaki ak Dina, t ap pase yon bon ti moman nan restoran. Mesyedam yo gen kèk jou depi y ap jere estrès vwayaj difisil zanmi yo Lolo. Fwa sa a, yo deside priyorize byennèt pa yo e pwofite okazyon an pou te fè ti pale de pwojè pèsonèl yo. Ki mirak! Jan w renmen prepare bon ti resèt! Ebyen, sa w panse si nou ta al pase yon ti tan nan restoran ki tou pre a pou n fè yon ti pale? M tèlman gen bagay pou m di w! Hey! Restoran menm? Ou fè m sonje Lolo wi, se li ki te konn fè ti sòti sa yo avè m. Ah bon? Ala m pa t konn sa. Ou te ka marye ak Lolo sou mwen la tou m pa konnen. M pa okipe w. Jalouzi w ap fè la, jouk pwòch nou sa. Si te gen yon bagay ou t ap konnen. Ann pale bagay serye tande Jaki. Mete m alèz, nou pral manje oubyen w ap envite m sòti? Paske m pa t konnen w te renmen sòti plis ke sa. Didine, bon apa w vle mare pye m? Dat nou pa wè e nou pa gen nouvèl Lolo zanmi nou, nou te ka tou pwofite fon ti pale de Lolo. Epi tan l gen pawòl. Ok, di m kisa w vle Dina? Nou pral achte manje oubyen nou pral nan restoran? Humm, ben ok Jaki. Avan m ale bon m al di manman m m ap vini, fon ti tann mwen. Bon, Jaki, tcheke pòch ou gason m pou w wè si w gen ase lajan, yon fason pou w pa al koke makout ou kote men w pa ka rive. Konesan Dina epitou, gwo ekonomis, kounya la li pral vle se ou wi ki fè tout depans yo. Humm, kale je w wi gason m. Jaki, mwen pare wi baz, ann ale, ann ale, ann ale. Ok. De mesyedam yo pran wout pou ale nan yon restoran ki pa twò lwen ak kay Dina. Tout nan wout la y ap mache, y ap pale, si w pa konnen, ou ka panse se de moun ki renmen, tèlman yo alèz. Yo pa t pran 5 minit pou yo rive. Kote n ap chita Jaki? N ap pran tab sa pito, sa w panse? M wè ti tab sa byen bèl wi. M pa twò renmen la non. Ann chita pito yon kote n ap ka pran yon ti van epi ki pi endepandan, sa w panse? Pa di m se pou pri VIP a w ap kouri non Jaki. Non non, Jaki ka jere ti sa. Ti kò nou bon gras a Dye. An palan de sa Jaki, ou pa galan non baz. Oh! Ou sanble pa pran kot Lolo non. Se Lolo ki toujou rale chèz pou m chita wi. Ou pap di de mo pou pa site non Lolo. Bon e vre. Alon Lolo sa papa. Jalouzi w ap fè la, w toujou gen foli fè jalouzi. Men bon sa. An palan de sa, konbyen jou nou gen depi nou pa pran nouvèl li vre? Sa fè kèk jou vre wi. Men, Didine, moman sa, e ti moman pa nou. Nou gon ti pawòl enpòtan pou n pale baz. Pa di m. Ebyen ann pale baz. Mwen la, e pou sa m la. An palan, pa di mwen marye w pral marye non Jaki. Humm, toujou sou blag ou menm. E pa blag. E poko sa. Men, ou konnen, n ap panse pou sa. Bon, ann serye kounya. Dina, m konnen ou se yon bon konseyè, pa vre? Ya, se vre. M pa ka kache w anyen. M gon bèl ti dam m ap swiv legliz la depi kèk jou la. Timoun nòmal nèt! Men, li tèlman pretansyez tou. Li pa fasil menm pou apwoche l. Kisa w panse m ta ka fè nan ka sa? Hehey! Humm! Ou fè m sezi wi Jaki! Aprè 10 ane selibatè! Anfen! Toujou sou blag ou menm. Ou resi jwenn yon fi w renmen. Humm! Antouka, sèl sa m ka di w, pa presipite non! Swiv li toujou. Oh oh! Apa l gentan fè nwa? Ann degaje nou pou n ale tande Jaki. Lè konsa manman ap tann mwen, ann ale tande. Rete, m pa wè sa vre non. Kilè l gentan tout lè sa vre? Epi nou pa menm gentan pale de Lolo non. Se pa manti vre non. Enben, n a fon jan pou n rele l nan jou yo. Ann ale, m santi lespri m pa fin anfòm. Ann ale. Aprè 3 ou 4 èdtan mach, panik total nan foul la, moun yo te vin fatige, yo epuize, yo grangou, gen nan yo rezèv dlo yo fini depi granmaten, yo oblije bwè nan dlo rivyè a. Yo mande yon ti pòz, chèf la pa t twò dakò men anba anpil redi, li te deside ba yo 30 minit pòz. Pandan tan sa a, bagay yo ta pral trè konplike. Timoun kou granmoun ap vomi, yo gen dyare, moun tansyon wo, tansyon ba, vant fè mal, gaz, tèt fè mal, toudisman elatriye. Men, Bondye pa konn bay penn san sekou. Chans pou yo, nan mitan yo te gen tout kalte moun. Enjenyè, bòs mason, pwofesè, jestyonè, pou n site sa yo senpman. Ebyen, se konsa yo ta pral konnen te gen yon enfimyè nan mitan yo. Mis Natacha, yon pwofesyonèl kalifye, se li menm ki ta pral pote yon ti èd bay kèk moun jan l kapab. Li mete konpetans li a dispozisyon vwayajè yo epi pasè yo ki toujou genyen medikaman e materyèl pansman san konte sachè sewòm oral, mete kòmès yo deyò paske tout bagay se lajan dabò ki pale. Pa gen yon medsen la, silvouplè? Pa gen yon medsen la? Kounye a, Sara, ou wè sa w fè? O, sa m fè ankò? E kwè w di w te kòmanse nan zafè syans enfimyè, ou pa t fini. Men kounye a la, yo byen bezwen enfimyè, yo bezwen medsen, yo pa ka jwenn li. Ou te pran kòb la, w manje l. Ey! Sara! Lolo! Eseye pale ak chèf la pito, pou l mande nan megafòn ki nan men l lan, si pa ta gen yon medsen oubyen yon enfimyè nan foul la. Oke, oke, m wè gen yon moun ki al kote l wi. Siman, se sa y ap di l. Prete m atansyon nou silvouplè. Pa gen nan mitan nou la yon doktè oubyen yon enfimyè pou n ka pran swen kèk moun ki an difikilte? Se ijan wi! Wi! Wi, mwen la wi! Kisa k genyen? M tande n ap mande pou enfimyè. Ou se enfimyè, madam? Wi, mesye. Enben, mis, degaje w, ann ale non. Men gen kèk moun la ki gen dyare. Mezanmi, gade yon pwoblèm. Gen moun ki gen vomisman, gen moun k ap rele tèt yo ap fè yo mal, gen moun ki gen vant fè mal. Ou genyen kalifikasyon pou tout bagay sa yo, mis. Vini non, mis. Wi, wi. Enben oke, mesye. Ya, men ki bò yo ye? Enben oke, mesye. N ap jere sa. Fon ti kalme w. M pa asire m gen medikaman non. Men n ap fè sa n ka fè. Bagay yo kontwole tansyon an ou genyen l, epi m kwè n ap jwenn medikaman achte wi nan men gid woutye yo. Pa gen pwoblèm, mande yo achte pou nou ka bay moun yo. Men m ap ka kontwole sèlman pou moun ki santi dèyè kou yo ap fè yo mal, paske nou p ap gen ase tan. Sonsonn! Wi! Sara! Wi! Vin jere gwoup moun sa yo pou mis lan, silvouplè. Oke mesye Lolo, men sa n ap fè pou pi rapid. Wi. Ranje moun ki gen tansyon wo yo on sèl kote. Wi, wi. W ap fè menm bagay la tou pou moun ki gen vomisman ak dyare. Epi pou moun ki gen doulè tèt ak vant fè mal. Pa gen pwoblèm. Mesye Lolo. Wi, wi. Fon ti tann. Di chèf la prete m mikwo li a yon ti tan pou m pase yon mesaj. Chèf la, ou ka prete n megafòn ou an, silvouplè? Prete mis lan megafòn ou an pou l pase yon mesaj, silvouplè. Ok, men li. Ok, mwen genlè, mwen fè yon lè, pa gen pwoblèm non. Sara te manje kòm enfimyè. Fon ti prete m atansyon nou silvouplè. N ap tande m? Pou nou kapab jere tan an, moun ki gen tansyon wo yo, n ap jwenn ak mesye Lolo. Men li, mesye sa. Vin la, vin la. L ap bay nou chak yon konprime. Pou moun dyare ak vomisman yo, y ap vann nou chak yon sachè sewòm oral, n ap vide mwatye ladan l, n ap sekwe l pou n bwè. Konsa, nou p ap dezidrate. Epi moun ki gen doulè tèt ak vant fè mal yo, Lolo ak ekip li a ap ban nou yon grenn parasetamòl. Wi, wi. Nou pa bezwen enkyete nou, apre yon 15 minit konsa, l ap pase. M swete nou tout konprann. E moun ki bezwen benyen yo? E mis, mis, e sachè sewòm oral la, ou di y ap vide mwatye ladan li. E nan kisa y ap vide l? Y ap vide yo nan yon boutèy dlo. Ok, ok. Jan dlo difisil bò isi a la, mezanmi. Lè a rive wi, ann ale. Nou gentan pran plis ke 30 minit nan lè a. Mis! Mis! Poko ale! Pye mari m sanble vire epi l anfle. Gad sa w ka fè pou li pou mwen non cheri a, tanpri, tanpri, fè l pou mwen non. Madanm, èske moun nan ka kanpe? Non. Li ka mache? Li pa sanble moun ki ka mache non. Ebyen, n ap kite l. Kite l? Ann ale, ann ale, n ap kite l. Men kisa moun pran la? Ouf! Oh, se vrèman tris, men sa se ti kras nan reyalite Darian. Tout sa ki ka anpeche yo avanse y ap kite l nan wout. Aprè kèk tan yo fè ap mache, la a menm yo wè yon pakèt limyè devan. Ey, ey, mesye dam, nou wè limyè. Ta sanble nou rive. Ta sanble nou rive. Nou poko rive. Hein? Mezanmi, wout la long. Oh! Wout la difisil. M te kontan fè vwayaj la avèk nou. Oh oh. Kounye a, misyon m bout. Ah non. Men pa bliye, sou tout wout la, n ap jwenn moun pou n negosye. M panse l t ap rive avè n wi. Pridan! Kontinye voye je youn sou lòt. Bòn chans! Ou pa ban m yon ti bagay ankò? Tanpri vini. Mèsi, mesye. Mèsi. Ou te ka ban m yon ti bagay ankò. Mèsi, Kèkèt. Mèsi anpil. Ale, ale, bòn chans. Mèsi. Les Productions Lumière ak Jean Saïdel Saint-Il sot prezante w Chimen Danje. Yon feyton radyofonik reyalize nan objektif pou sove lavi imigran ki chwazi move chimen pou rantre ilegalman Ozetazini. Senarist, Jean Saïdel Saint-Il ak Gerline Jean-Claude. Naratè, Sony Lamar Joseph, nan wòl Lolo, Jean Saïdel Saint-Il, Jackie, Donald Toussaint, Dina, Nostali Louis-Jean, Sonsonn, Benito Cétout, Sarah, Naomi Leconte. Figiran, Léane Augustin ak Lubin Joseph. Don Kèkèt, Aldolphe Mickenson. Infirmière, Jenny Cassandra Estinville. Prise de son, montage et mixage, Amos Hyacinthe ak Benito Cétout. Mizik, Kens Jerlensky Saint-Il. Réalisation, Les Productions Lumière ak Jean Saïdel Saint-Il.